Salut, byenvini sou chanèl Yen Maken Promo. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou ki se konsènan de. Pou ap teach moun nan legliz, pou ap aprann moun nan legliz de sèks, ke m wè son bagay kòmsi ki vrèman enpòtan ke n diskite legliz kounya, pou pran pwòp pitit fi w pou ap manyen dèyè l, epi apre sa pou fè l chita sou ou nan bon pozisyon sèks pou di aparèy ou gen zam pou aparèy kole avèk aparèy. Kounya ou fin fè l, lè yo pati dèyè w, ou kanpe ou fache, ou fè timoun nan vini pou timoun nan di w li pa gen pwoblèm ak sa. M ta renmen pandan w fè l lan panse avèk timoun ki andan legliz. Panse ansanm avèk nèg kòmsi ki gen lide fè timoun laj pitit ou an sa, jan w ap pouse yo a leksè. Li pa bon. Nan Bib la, m pa kwè gon pati ki di pran pitit fi w, manyen dèyè l, mete l chita sou ou, fè aparèy kole avèk aparèy. M pa kwè. Ak tout respè ke m ta sipoze gen pou ou, m pa kwè genyen l. Ou di si madanm ou te la, sa madanm ou ta dwe fè l. Menm a madanm ou. E pwoblèm nan se ke tout moun ki vin legliz ou an, se de moun ke ou jwe nan tèt yo. Paske, m toujou di sa, legliz pou bokou nan sa Ayisyen ap pase. Nou fè Ayisyen konnen ke se nou sèlman ki gen kontak avèk Bondye, epi yo menm, menm, menm yo pa ka gen kontak avèk Bondye yo menm. M gade anpil ti videyo k ap di konsa ke w ap travay pou al mennen moun nan syèl. On kote yo bay viza pou al mennen moun nan syèl, epi w ap fè jan de bagay sa yo. Epi moun k al legliz, misye yo. Sa k nan tèt nou? Sa k nan tèt nou? Nou pa konn gen de pastè n pa sipoze swiv? Vin fè sa nou legliz isit patizan. Pou gon bèl pitit fi konsa, epi se pou pran devan w ap kola devan l nan pòz seksyèl, epi w di zam, kòmsi kola avèk zam, aparèy kola avèk aparèy. Ou pral pran ti sanksyon wi frè m. E m tande nan videyo a w di konsa ke ou lage sa, bann visye yo pou y al fè bri deyò a. Sa m pral jwenn nan live sa? Kisa m pral jwenn nan live sa? Ki kòb m pral jwenn? M gen tout sa m bezwen deja. Pastè Amel, m gen tout sa m bezwen deja. M pa konnen w, ou pa konnen m, but m reponn ou man. Paske jodi an la nou menm Ayisyen n ap mal itilize entènèt, e nou menm pastè, bon wè pastè Mackenson, ke m konn wè k ap fè de bagay, misye p ap janm rive nan nivo sa w rive a. M espere ke gen otorite peyi sa a, peyi Dayiti, m espere, menm si se pa yon grenn, menm si se ta yon grenn oubyen yon de grenn, pou yo rive sou ou, pou yo rive sou legliz ou an, sa w ap fè a pa bon. E se la n ap mete yon fen ansanm avèk videyo a. N ap di w mèsi ansanm avèk ou menm ki te rete jiska lafen pou te kapab fin gade rès videyo a. E ou menm ki te gentan abòne, mete yon like anba videyo a e ki te pataje l ansanm avèk lòt zanmi w. E pa ezite kite yon kòmantè nan pwochen videyo a pou m ba w yon salitasyon espesyal. Deja m ap di mèsi ankò ansanm avèk moun ki te fin gade videyo. Bye, n ap kwaze pou yon lòt videyo.